kanpe la. M ap ba w kalòt, wi, mache. Wi, wi, manman. Mache, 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 mache. Sa m te bezwen la. Mezanmi, kote m ye la? Ey, fèmen bouch ou la. Ou konn sa k pase? Ban m nimewo moun lakay ou. Kisa nou fè nimewo moun lakay mwen mezanmi? Ey, silans, ban m nimewo moun lakay ou. 807 74 59. Ok. Pale. Di moun lakay ou kidnape w. Yo poko pran apèl la non. Ah, w ap fè travay la, gason m nan? Wi, m ap fè ti netwayaj la. Eh, vin pale, vini, vini, vini. Gade tout sa, fò netwaye yo, gade, ou pa wè? Fò netwaye sa yo, epitou gade sa, pote fèy pou ka pa tonbe, tande. Dakò. Sa, si w wè l tonbe la, l ap kraze, tande. Ok, dakò. Fèy pa tonbe, men toujou w ap souye sa yo, pousyè pou retire sou yo. Wi, m ap fè sa. An mwen wè w fè travay ou la, wi, gason m nan. Wi, m ap fè travay, m te pwomèt ou. Ok, degaj. M pa jan de moun ki konprann nan. Ou telefòn nan ap sone non. Oh, ki moun k ap rele m nan isi? Alo? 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 Manman, m on kote m pa konn kote m ye. Yo mare je m, m pa konnen. Pale rapid, m pa ba w anpil tan. Yo mare je m, m pa konnen se yo kidnape m, manman. Sa l ye, yo kidnape? Wouch Jezi! Wi, rele papa m di sa, di yo kidnape m. E si w bezwen pitit ou a, pot 700 000 dola ameriken vin chèche l. Mezanmi kote. Fèmen bouch ou la! Fèmen bouch ou! Manzè ap kite frekan. Fèmen bouch ou la! Kèt! Mezanmi! Yo kidnape pitit mwen. Mezanmi! Sa m pral di la, sa m pral fè la pitit mwen? Hey! M antrave. Yon bagay sa antre, li sot Ayiti, l antre isit wi. Isit? Hii, tèt chaje. Bon, ban m mande papa l pou mwen, papa l pa la, mezanmi sa m pral di la? Cho nan men nou la. Kot mesye sa yo prale? De bann ra yo pral manje diri blan la? Hey bon. Gade, men telefòn nan sone pitit mwen yo pa prann non. Hey, pitit mwen ti kout dlo pou mwen pitit m pèdi. M pèdi, m pèdi yon sèl pitit mwen, m pèdi, pran ti kout dlo pou mwen, pran ti kout dlo pou mwen m bwè pitit mwen. Ou pran kouraj jèn manman. Pran ti kout dlo pou mwen pitit mwen, men m rele telefòn nan sone men yo pa pran. M ap rele papa li, m pa ka jwenn papa li. M antrave. Pitit, pou te pa dlo glase ou pran, m pa men dlo glase a non. M pa pran dlo glase. Ouch, m santi m pa bon, m genlè ap mouri dèyè pitit la, m pa konn kot pitit la ye nan men moun yo, nan men mechan yo. Bonswa ti pitit, kòman w ye? Oh, mèsi, pa di telefòn nan vin pran nan men m la non. Non, m pa vin pran telefòn nan nan men w. Se yon moun m ap chèche sou liy nan la, de mesye wi. Gen youn ki gen yon bèl wotè epitou lòt la yon ti nèg tou kout. Ah, m pa wè non. Ah, mesye, m te wè de mesye t ap kouri al lòt bò a, m pa konn sa yo te gen, m wè yo tou kouri. Ou wè yo pase la lontan? Non, yo pa pase la lontan. Yo pa pase lontan? Non. Ebyen ok, mèsi tande ti cheri. Wi. Mezanmi wo, m panse telefòn nan l vin pran nan men m la wi, kè m sote wi. Hey, m t ap tou endispoze la. Telefòn manman m vòlè, m kouri vin fè foto la wi. Mezanmi. Kòman w ye? Nou anfòm wi. Ah, m la, m ap tris ou konnen, pwoblèm. Talè, talè, chita. Bon, m ap prese la pou m vini la, paske ou konnen, m chonje nou la, bon. Ouf! Kisa w gen menm? Ah, mwen m ap rele w sou rele, chak m rele w m pa ka jwenn ou, chak m rele w. Nou konnen travay la. Kounye a tifi a frè m yo kidnape, kounye a ti sot deyò a la. Talè, talè. Yo lè l rele di m telefòn m ap sone lè m pran apèl la, lè l di m yo kidnape. Ou toujou pa bay blag. Yo kidnape? Yo kidnape l wi. Nan lapèn. Madanm, ou toujou ap fè blag. Rele, rele pitit la pou mwen anndan. Pitit la pa la, kidnape. Bon, m ap kouri vin jwenn ou. Ou kwè se bagay serye w ap pale la? Oh. Bagay serye, yo kidnape pitit la. An kidnaping rive jis bò isi a tou? Wi, wi. Men kòman yo fè kidnape l madanm? Kote w te ye? Oh, li te deyò, li soti, l ap pwomennen li deyò avèk zanmi. Oh! Talè, talè, talè. E pa vòlè. Bon, men vòlè anvayi kay nou. E pa vòlè non, monchè. A vin fè la? E ou menm, sa w vin fè la? Ban m ba w zen. Nèg la anfòm wi, kòman fè, kòman. Apa nou pa kwaze menm? Monchè, nèg la toujou ap mache nan zòn nan, men nou pa gen chans. Apa mwen pase bò lakay la, bò kote w la wi. Kote, kote m t ale? M t al travay. M t al travay. Bon monchè, monchè sa m te bezwen w lan. Ou konnen m te gen, m gen ti neve m nan. Ah, piga pale bò lajan. Non monchè, non monchè. Neve m nan te vini lòt, e pandan lòt bwa li te vin vin isit. Kounye a misye voye kòb, misye te voye 2000 dola ameriken ban mwen. Ou fè yon kach? Non monchè, ou konnen m pa pèdi, m pa fè zewo monchè. Ki kote misye voye kòb sa ba ou? Koute non, m ap pase w, m ap pale w ban m. Misye voye 2000 dola ban mwen. Li avèk yon lòt zanmi l bagay sa yo, li di yo bezwen vin isit bagay sa yo. M pa gen pwoblèm, m antre yo. Men m pa resevwa yo. E li menm ki te nan travay, wi, m rele l di l yo kidnape pitit la, wè l vini. E li menm, e pa vòlè non, se yon byen m ap fè wi. Tande, m pa ka fin kwè ke nou gon pitit fi, moun sot di yo kidnape kounye a la, ou pran yon gwo mal gason met anndan kay la. Non, li te la anvan, yo potko kidnape fi a non, lè yo potko kidnape pitit la lè l vin la, li la, kounye a se nan lari m jwenn li, m ap poze an wi. Ou degaje w, fè travay ou. Se nan lari m jwenn li mouche Johnny. Kounye a l esplike mwen, li di mwen, li nan lari a, e kèk ti moun t ap ba l ti bagay pou l manje. Kounye a li bezwen kote pou l fè desant. Kounye a se tan pou l travay, pou l gen yon ti kòb pou l tounen nan peyi l. Kounye a ou pa la se vre, kounye a mwen, pandan m wè l pa la menm konsa, kounye a m antre nan lapenn, m pran li, la gen yon chanm kay ki pa t gen moun, m konn mete l ladan. Men tande, nou pa ka gen yon ti fi anndan yon kay n ap leve, pou gen yon gwo jenn gason pou vin mete l la, pou l vin ansent pitit fi nou an. Ou pa resevwa yo? Monchè, m pa resevwa yo. Ou konn sa k fè m pa resevwa yo? M te gentan abitye avèk neve m nan. Nèg sa manje pi mal. Ou konn chwal gri, lè chwal gri ap manje? Nèg sa manje pi mal ke chwal gri. E neve w ye. Non monchè, m ka sipòte yo? E kòb la menm ki te voye ba ou a? M fè l vini, m pa resevwa l, m di w. E kòb la sa ou pa kòb la? Sa m fè, m peye pou, m peye, m peye ba, m peye ti batiman, ti kannòt sa, sa k konn vole yo. Wi, ti yat. Bon, ti yat yo. M peye fè vin ansanm avè m, m pa resevwa paske m konnen nèg sa, si m resevwa met lakay mwen, se pwoblèm y ap ban mwen. Ok. Kote jennonm lan? Rele l pou mwen. Li la wi. Vin non! Mare m bezwen. Wi jennonm, ki moun ou ye? Wi bòs mwen, papi pa m. E. M pa papi w. Se yon sèl pitit fi a m genyen. Se Ayiti mwen soti avèk yon zanmi m. Nou te gen yon moun ki t ap resevwa nou. Rive nou rive isi, n ap pede rele moun nan nou pa ka jwenn li. Kounye a, nou vin lage nan lari. Mwen ak zanmi an, se moun k ap ba nou ti degaje pou n manje, bagay pou nou bwè. Nou pa t gen okenn bagay pou n sèvi. Sa vin lakoz m vin pèdi zanmi an nan lari a, m pa konn si se mouri l mouri. M pa konn si se kèk kidnape yo kidnape l tou, menm jan w di a, m pa janm wè l. Sa vin koz m lage nan lari a, m kwaze a manmi an. M te mande l fè yon ti ladesant lakay li, li dakò, jis ki fè m la jodi a. Monchè, jan menm jan w ap pale nan kou sa w pran konsa m jwenn de nèg nan lari. Yon vye ti piti wi, izo! Izo fò ta di se yon ti bwa banbou. Li a genlè te nan prizon, genlè pa t jwenn manje menm. Kijan, ki kan jan de moun nèg yo ye? Yon vye ti piti fen, apre sa gon lòt wo. An, m panse se te nèg mwen yo, ou pa konn nèg mwen yo nan lari? Nèg sa yo frè m, lè yo parèt, yo jwenn mwen, ata ajenou gen youn ki mete. Monchè, patnè m. M ap ba ou pozisyon. Lè m pran nèg sa yo m al mete lakay mwen, m gon bokal, on bon bagay m anba m achte pen. Nèg sa yo manje pi rèd pase, pi rèd pase bèf. W ap konn jòj. Sa k pi rèd la, se yon ti chat m gen lakay la, ti chat la pa janm konn manje anpil. Nèg yo kase chat la, yo fè chat la manje pi rèd pase bèf. W ap konnen. Nèg la manje pi mal ke chwal gri. Monchè sa ou konn pwoblèm m gen an patnè m ou konn banm bon konsèy m konn ede w pa sipòte nèg yo lakay ou non. Monchè m pral reflechi. Pa sipòte nèg lakay ou si w kite nèg sa yo lakay ou nèg sa yo pap kite w gen anyen pou voye bay lòt fanm ou. Men nimewo m ap chache la pou m ba ou pou m ka rele pou m ka konn konbyen kòb. Men rele. Y ap libere pitit la ba nou. Men nimewo sa ou te rele m nan nimewo sa. Nimewo sa ki nimewo a pou rele a. M pa vle ap sone non. Wi alo. Bon se mesye Johnny. Wi papa Nerline. Wi. Non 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 pa gen pwoblèm. Non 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 tande son sèl pitit fi a nou genyen pa gen pwoblèm fòs kòb ke ou mande a nap ba oul. 50 000? Men pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Non, n ap gentan, n ap gentan fè sa, pa gen pwoblèm. Ok. Ok, n ap depoze l. Ok, ok, pa gen pwoblèm. M konn ki kote. Enben ok. Ou konnen m p ap ka dòmi san pitit la. Enben dakò. 50 000. Tèt chaje, anben. E yo di avan 5 jou si nou pa gentan bay lajan an la. Isha, Isha!